ap mache a pye pou nou nan lari. Ayen bagay sa. Oh, gran bòs Walex, sa k gen la? Bagay sa, wè m fè pran ti bagay sa. Oh, misye sou mòd. M fèk pran ti bagay sa nan men brother m la. Oh, oh, di m la. Kounye a gen dyòlè. Sa, yo. W ap mande si Walex dyòlè. Ou pa ka blòdè pou w ap mache a pye, papa. Nan solèy cho konsa pou w ap mache a pye, baz. Kon w pran la menm? A gon 10 000 nan men misye pran la menm. Ay malè. Piyay wi. Ay malè. Se gwo koze. Kòman w ap bay li la? Sa. Oh, m t ap mache a pye pou nou bay konsa. Men sa di, m pa fin kwè non. Kwè pou misye. Misye m konn Alex. Kwè pou l ye vre. Yè w ap plenyen avè nou la, ou di nou pa gen kòb. Jodi a lè w vin a moto, di gen moto. Mesye, kilè? Misye gentan vin moto. Kote w jwenn li? Kote m jwenn li? Jou dyòlè, yè lè w ap pale avè nou la, pa t ap di w gon moto ou sou li. Si se pou li la, depi l razè l vann. Misye, gad kilè l fè la menn, dat Walex pran moto misye, misye di m l ap vin kounya l pral di yon bagay menn, li ba l moto an menn pou l ale, misye pa janm vini mesye. Kèt menn, e m gen bagay pou m al regle kliyan ap tann mwen la menn, lè konsa m te dwe gentan rive deja menn, misye pa janm vini non menn. Kote m ta jwenn misye la menn? Bon m fon avanse pi devan pou m wè petèt menn m te ka jwenn misye menn. Pral gen zen nan vil la. Mezanmi banm fon chita e jèn gason nou mèt apiye w la. Oh, bonsoir. Bon, Alex menn, depi dat ou mete m kanpe la menn, ou di m rete moto an menn pou al achte yon bagay menn, ou pa janm vini menn, sa w fè m la menn? Sa misye di la? M pa konprann. Men sa m t ap di la Sandrine, m pa t di w konsa e twèlè nèg la. Pale Walex. Sa m ap di mesye. Moto sa pa t pou ou. Jou pa ta moto sa Walex moto a pa pou ou. M te gentan konn sa wi. M te gentan konn sa. E pa Walex ki te di konsa lanmò patnè l konbyen kòb li pran. 10 000, 10 000, 10 000. Ah monchè bon wi a m ale monchè men. Monchè men m t ap pran bagay mwen menm. Eh eh, la pa pou ou, la pa pou ou. La pa pou ou la. Wa wa. Wa wa. Ou wont wa. Èske ou wont? W ap ret la. W ap ret la wi. Wa. Wa wa. Ou wont la.